BPX TV Réseau, disponible partout et sur vos réseaux préférés. BPX TV Réseau, l'espoir de la culture haïtienne pour tout un monde. Salut tout le monde! Se yon reyèl plezi ke m genyen pou m ansanm avèk nou ankò yon fwa aswè a pou m prezante nou kisa k ap fèt nan kominote a. Nou konnen BPX TV Réseau se l'espoir de la culture haïtienne pour tout un monde. Ebyen, m toujou ap chache, je m pa ret atè. Dayè, depi lè m ap sot nan peyi m, yo di m, ti pitit, pa kite je w atè. Fò w gade toupatou, paske bagay yo, gen de lè yo anlè, gen de lè yo atè, gen de lè yo akote, gen de lè yo anfas, gen de lè yo menm nan do, wi, menm je dèyè m genyen. Ebyen, sèt fwa si, je m al tonbe sou yon moun, m panse ke li enpòtan pou nou, pou m te envite moun sa a, pou nou te fè yon pale ansanm avèk li. M konnen w pral kontan, paske w toujou renmen wè tout bon bagay yo, e m la pou m montre w tout sa ki bon. M ap pran yon ti poz, m ap retounen talè. Ariol Music School and Printing. Lè m di Ariol Music School and Printing, se paske Ariol, misye fè lekòl pou timoun ak granmoun nan zafè mizik, printing, sou mayo, sou kepi, sou vè, sou tas, sou nap, sou kèlkelanswa sa nou ta renmen fè yon printing, Ariol la pou desèvi la kominote ayisyèn. Kèlkelanswa sa n ap òganize, vin jwenn Ariol Music School. Misye nome m kòm anbasadè li, paske misye gen machin sa a ki fèk fè gwo banè, gwo postè, yon gwo mural ke nou wè k sou gwo highway yo. Ariol fè yo lakay li tou. Nenpòt sijè w genyen an, vin jwenn Ariol, l ap chita avè w, w ap fè l ansanm avè l, li pral ekspoze l pou ou nenpòt kote w vle a. M pral fè biznis kat mwen, se Ariol mwen rele. M bezwen fè yon parapli, se Ariol mwen rele. M gen yon dra, yon sèvyèt ke m te bezwen mete non yon zanmi sou li pou m fè l kado l, se Ariol mwen rele. Nan 786 357 00 14. 123 99 West Dixie Highway, North Miami, Florida. 33 161. Ariol Music School. Dade Institute of Technology and Health can help you pursue a career with unlimited possibilities. Achieve your goals and learn the latest skills to help you become the best caregiver in the nation. With our hands-on learning programs and qualified instructors, we educate the next generation of nurses to become leaders in their field. We offer online and classroom training with the latest technologies. Home Health Aide, HHA, in 3 weeks. Certified Nursing Assistant, CNA, in as little as 6 weeks. Earn an associate degree in RN, registered nurse, in 18 months. Licensed Practical Nurse, LPN, in 11 months. Our goal is to prepare you to pass the NCLEX exam in your first try. Dade Institute of Technology and Health is approved by the Florida Board of Nursing and is licensed by the Florida Department of Education. Secure a future in nursing now and call Dade Institute of Technology and Health at 305-671-3666 or visit us online at dadeinstituteoftechnology.com. BPX TV Réseau, sa fè pa m. Bèl la, se ou ki bèl. Aw avè w. De retour, mes chers amis, kote ke mwen prale prezante nou, m pap di rapidman. Non, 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 m pap fè sa rapidman. Paske m wè nou gentan kanpe la, nou bezwen wè kiyès e ki moun m ap vin pale avè l aswè a. Non, fè yon ti poz. Pran ti chèz nou, chita. Chita pou nou swiv avèk mwen. Èske m mèt di nou l? Di nou l? Nou anvi tande l? Ok, bon, m pa gen pwoblèm. Moun mwen pral prezante nou la, se yon mizisyen, se yon moun ki renmen kilti ayisyèn, e depi son anfans, li ladan li, li viv li, li travay pou li, li angaje l, l ap goumen pou li jiskaprezan. Se yon pèsonaj ki trè enpòtan, e nou kapab di, sitou nan mouvman Rasin nan, nou konnen mouvman Rasin nan te mete limyè sou anpil gwo sanba ke nou genyen, gwo mizisyen ke nou genyen, e bon, nou gen de mizisyen ki lè yo parèt, yo parèt tou granmoun, tou byen fèt, men lè n te tonbe sou mizisyen ki timoun, ki renmen kilti ayisyèn, k ap travay pou li e ki vin entegre de gwoup ki grandi, ki grandi jiskaske kounye an la, nou kapab di yo mûr pou yo pran larelèv. E yo pran larelèv. Yo pran larelèv an granmoun. Sa te trè enpòtan, paske yo toujou di w, pou kenbe yon peyi, pou kenbe yon kilti, si ou pa grandi timoun yo ladan l, aprann yo li, au jour le jour, jiskaske, paske kilti lan se pa rete l rete konsa epi moun nan tonbe sou li, moun nan tonbe ladan. Non! Tou sa pran. Ebyen, li te pran tan l pou l aprann li, li viv li. E kounye a, èske nou ka di, non, nou pa ka di kilti a yon bò l yon bò. Kilti a se li, l anndan l. M ap prezante nou, medam, mesye, Bwa Gri de Boukman Eksperyans, e li gen ti pitit pa l tou, Aloviawe. Bonswa Bwa Gri. Bonswa, bonswa bèl madam. Se yon plezi pou m rankontre w. Se yon plezi, mwen menm tou, pou m fè yon ti parèt sou panèl la la. E m pwofite okazyon sa pou m salye tout staff BPX Production TV k ap fè yon gwo travay tou nan kominote ayisyèn nan. E se yon plezi pou mwen pou m la pou nou brase lide ansanm. Enpòtan Bwa Gri, jodi an e M vle fouye zo nan kalalou. E paske nou anpil, nou toujou wè Bwa Gri, timoun, kòmanse avèk Boukman Eksperyans. M ta renmen jodi an se ou menm ki ap di telespektatè yo kijan w te kòmanse. Bon, pou byen di w, mwen se nèg Malik, nan zòn Mariaman, Petyonvil, katriyèm seksyon, Bellevue de la Montagne, Petyonvil. E mwen leve nan lakou mizik, vodou, tanbou, e tout bagay konsa. Alò, mwen kòmanse ak Boukman depi 12 an. Mwen te gen 12 an. Pou m byen entegre m nan gwoup lan, m kwè se apati de 92, 14 an, men mwen entegre m dirèkteman nan gwoup la. Wi, jiska dat, nou la, n ap kontinye travay darachpye pou nou wè kòman nou ka toujou kenbe kilti peyi an byen wo toujou. Men, Bwa Gri, 12 an, kisa ki te pòte ou aprann jwe tanbou e a 12 an ou te gentan tèlman konn byen jwe tanbou? Bon, wi, e nan lakou lakay mwen, nan bitasyon, mwen se yon, alò se yon timoun ki te grandi nan yon bitasyon kote ke e nou, m kòmanse jwe nan vodou nan lakou lakay mwen kote ke tout paran m nèt se, m kapab di se moun ki pratike vodou e depi a laj de 5 an, wè, m kòmanse ap jwe tanbou epi Lòlò ki se E m kapab di kouzen m, papa adoptif mwen, se toujou lakou papa l tou, se yon sèl fanmi. Epi misye parèt nan lakou a, epi misye wè m ap jwe tanbou. Epi misye di, men, ti piti sa a, li jwe tanbou byen. Men se pa t mwen menm sèl, m te gen yon lòt ti kouzen m ki rele Bòb, misye aletranje tou kounye a. Epi misye fè chwa nou toulède. Men w konnen lè nou timoun konsa, leve andeyò, e granmoun yo pa vle pou nou desann Dèlma alepòk pou kont nou. Men mwen menm, m te deside m fè l apye, sot depi Mariaman, m desann apye, se te tout yon plezi pou mwen, ou wè. Epi grann mwen di, ou kwè m ap voye Bwa Gri desann Dèlma, m pa vrèman abitye a moun yo. Epi m gen yon kouzen m ki rele Sebyen, epi misye di, manman, A, se yon chans pou Bwa Gri, paske mwen menm, papa m ak manman m mouri, m te kapab genyen 5, 6 an. Ou wè, yo mouri prèske 1 an pou 1 an. Epi, ou konnen, lè w leve avèk grann ou, epi granmoun nan pa vle m desann. Ou wè, epi Sebyen di, manman, se yon chans li ye pou Bwa Gri, kite l desann. Ou wè, m desann Mariaman a Dèlma 65 apye. Ou wè, e pou m te. Alò, alepòk, ou konnen nou timoun, nou pa abitye, nou pa abitye a pran kamyonèt. Legliz Altagras ki pi ba Dèlma 65 lan, se li menm ki te referans mwen. Lè m ap desann apye, m di depi m pa pase Altagras, sèke m pa pèdi. Ou wè, epi m fè l apye chak jou, epi manzè, ki se manman adoptif mwen, e li wè se te yon mizè pou mwen, a chak fwa ke m sot nan repetisyon, pou m ap monte Malik apye, epi l di m, poukisa ou pa tou abite Dèlma, Dèlma 65. Epi li monte lakay la ankò, epi l al mande grann mwen èske m kapab abite avèk li menm kote. Epi se konsa tout bagay yo fèt. Men jan m di w la, nou leve nan lakou, nan lakou tanbou, kote tanbou ap bat 24 sou 24. Donk ou pa t gen kontrent pou te jwe tanbou, bat tanbou a? Non. Se, malgre ke w leve nan lakou tanbou, granmoun ou te ka entèdi ke w al aprann jwe tanbou. Bon, pou m di w, papa m te konn jwe tanbou. Gran frè m te konn jwe tanbou. Egal, nou menm nou grandi menm nan tanbou. Se sa, lè yo voye m nan dlo, m ap bat tanbou nan bokit jiskaske m rive nan tiyo a. Wè, m te gen yon lòt kouzen m ke m pa janm bliye ki rele Bèto. Se te plezi Bèto pou l ap ban m 25 kòb epi pou m ap bat tanbou nan bokit la. Lè m rive, m sonje te gen yon ti pye chadèk bò tiyo a, epi y ap ban m 25 kòb, 50 kòb pou m ap bat tanbou sou bokit la. Se te tout yon plezi mesye yo, wè, pou yo wè m k ap jwe tanbou tankou yon timoun piti. Donk, kounye a, Bwagri, lè w vin ap jwe mizik tout bon, epi w pral dekouvri bat tanbou sou bokit la pral vin fè w konn bat badja byen. Egzakteman. Alò, se sa ki mete m la jounen jodi a. Se tanbou sou bokit la ki mete m moun mwen ye jounen jodi a la. Èske w bat badja a byen? Bon, nou degaje nou, wi. Ou konn, nou degaje nou ase byen. Fò m di nou ke badja se yon lòt rityèl ki genyen nan vodou a, ke yo fè sitou pou moun ki mouri nan zòn Latibonit yo, kote ke yo depoze tanbou a, men yo bat li sou bokit, yo bat li sou ban. Donk, si w pa bon mizisyen, ou pa ka jwe badja a, paske se sou bokit li ye. Se yon lòt stil li ye tou. Se yon lòt stil li ye tou. Donk, se sa k fè mwen ri lè Bwagri ap pale de bat tanbou sou bokit pandan ke l pral nan dlo. Donk, Bwagri, ou grandi konsa, epi ou vin entegre Boukman Eksperyans. Egzakteman. Wè, e sa se te 80, 92. Wè, premye kanaval m fè a Boukman, se Kalfou Danjere, 1992. Wè, e wi, wi, depi lò a, mwen nan Boukman jiska kounye a. Ok. Ou nan Boukman, kisa ki te plis atire w rete nan Boukman? Bon, a sèt epòk, jan m sot di w la, ou konnen lè w se timoun piti, ou pa vrèman bay tout bagay sa yo enpòtans. Ou wè, m te toujou sonje lakay mwen tou, epòk pou m al jwe foutbòl, ou wè, men m pa t vrèman ba l enpòtans. E m toujou ap di, si m te ka retounen dans le futur pou m ap viv tout sa ke m te konn viv alepòk, paske Boukman, nou te konn toune anpil, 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 ou wè, m ta kab di, se t ap youn nan pi bon kado m ta kab fè tèt mwen si m te kab retounen dans le futur. Ou wè, men, m pa t vrèman, pou byen di w, m wè m nan mitan yon pakèt etranje pou yo. Pou mwen, se etranje paske timoun andeyò ki desann anba lavil, ki pa konprann anyen ditou. Men, jan w wè m toujou, jan w wè m sot di w lan, se t ap yon plezi pou mwen, pou m wè si m te kab retounen dans le futur, m ap reviv tout bon bèl moman ke m te konn pase avèk Boukman lontan. Ok, apa de mizik la, èske w te gen de lòt rèv? Pou byen di w, rèv mwen se te pou m te yon medsen. Se sa m renmen. Ou wè, se sa m renmen. Vokasyon an, m toujou di se sa w renmen an avèk lè w gen vokasyon se de bagay diferan. Lè Granmèt la chwazi w pou fè yon travay, sa l voye w vin fè sou tè a se li pou fè. Ou wè? Men apa de mizik, se te foutbòl, rèv mwen se te pou m te yon medsen. Men, se domaj, wè, se mizik la ki mete m kote m ye a, m di Granmèt la mèsi tou, wè. Men, m kapab di, ou finalman, ou pa dezoryante? Ah, bon, kounye a, ou konnen laj k ap ogmante e se pa menm anbyans la, wè, jan peyi a vin ye kounye a, responsabilite timoun, madanm, wè, se pa menm angouman an ankò. Wè, men sa pa vle di ke m pa toujou renmen medsen. Wè, men m gen yon pakèt zanmi m ki se medsen tou. Wè, otomatikman, wè m rive nan yon lopital, m toujou ap poze kesyon. Wè, men pou jiska mentnan, m pa di non, men jan sitiyasyon mond la ap vire kounye a la, li pa menm fokis vrèman ankò, wè. Donk, nou kapab konprann, anpil Ayisyen, jan peyi an prale, jan bagay, bon, sitiyasyon mond lan menm, dezoryante anpil moun. Men èske sa vle di ke nou pèdi pou sa? Sa se lè nou retounen nou pral gade sa. Ann pran poz. Depi 1990, Léopold Evariste ap ede moun achte kay, vann kay, finanse e refinanse kay. Èske w ta renmen enfòmasyon sou zafè reverse mortgage? Èske w ta renmen konnen valè kay ou a? Èske w ta renmen vann kay ou a san ke w pa peye 6 pousan? Léopold Evariste ap chaje w sèlman 2 pousan. Ke w te nan Orlando, Miami, Jacksonville, Tampa, 786 306 0390. M te kwè se 6 pousan yo chaje pou kay, lè yon nèg vann yon kay 150 mil dola, li chaje 9000 dola. Zafè kay se zafè Léopold Evariste, 2 pou 100. Tout moun nan Miramar, Miami Gardens, Carol City, Hollywood, Pembroke elatriye. Men klinik pa w la, ki se Trinity Community Health Center, ki chita nan 3156 South University Drive nan Miramar. Trinity Community Health Center se yon nouvo modèl klinik kote w ap jwenn solisyon pou tout maladi, sitou pwoblèm mantal, kèlkeswa laj ou ye, timoun kon granmoun. Anndan klinik sa a w ap jwenn doktè ak espesyalis ki pale lang pa w la, k ap ede w evite trete maladi sik, tansyon, kolestewòl, opresyon, maladi kè, elatriye. Ou menm ki gen doulè nan zo e tout kote nan kò, vini nan Trinity. Ou menm jèn gason k ap fè bèk atè, pa kite medam yo griyen dan sou ou. Prese vini vit. Ou menm ki gen pwoblèm strès, ki pa ka dòmi, ki pa ka fonksyone nan travay, ki gen pwoblèm alkòl, dwòg, vini, n ap ede w tou. Ou menm paran timoun ki gen pwoblèm atansyon pou aprann lekòl, Trinity gen solisyon pou ou. Nan Trinity, ou pa bezwen lajan pou teste oubyen jwenn tretman pou sida, lajonis e tout lòt maladi ou ka pran nan afè seksyèl. Kouri vit, vin jwenn nou nan Trinity Community Health Center, 3156 South University Drive, Miramar, oubyen rele nou nan 754 217 39 29. Nou la pou pran swen w tankou nou t ap pran swen tèt nou tou. Rele nou kounya, 754 217 39 29. Trinity Community Health Center se klinik pa w la. Mwen menm se Robert Massino. BPX la mezanmi, se bagay serye wi avèk bèl anfòm. Pa janm manke gade sa. Fouday, fouday papa Mezanmi, lajan leta wi. Nou retounen mes chers amis kote nap kontinye pale ansanm avèk Bwa Gri sou eksperyans li antanke mizisyen e de renon. Donk Bwa Gri ki de pasaj nan Florid ki ateri nan lakou Miami epi ki rele Bèl Anfòm, Bèl Anfòm nan tout sòs son pwoblèm. Son pwoblèm definitivman. Donk lè l rele m di en en Bwa Gri la, si Bwa Gri Miami, kisa k ap fèt nan kominote a, fòk li rankontre Bwa Gri. Ebyen m pote Bwa Gri pou nou. Nou pral kontinye pale sou eksperyans Bwa Gri nan mizik, yon seri de lòt bagay ke l fè tou. Bwa Gri, ou fè anpil tan nan Boukman Eksperyans, jiskaprezan ou nan Boukman Eksperyans. Men m konnen ke ou genyen Alovi Yawe. Fon ti pale nou de kòman sa fèt, ou toujou nan Boukman, epi gen Alovi Yawe, kisa bagay la ye? Bon, Alovi, e, m pa sèlman manm fondatè Alovi. Alovi se te nou 4, se te mwen menm, Kakit, Patoutou, epi Ted, ki se pitit Lòlò, m kapab di ti frè m. Ou konnen lè w leve nan yon kay kote ke ki gen anpil enstriman, wè te gen bas, batri, gita, tanbou, wè nou chak te, m pa ka di yon foli non, men nou chak te gen yon anvi pou nou jwe enstriman. Wè se lò Kakit te chwazi pou l jwe tanbou, men menm Dadi ki se kouzen mwen, se youn nan moun ke mwen apresye anpil. Wè Dadi te toujou vle pou m jwe bas. Wè, Ted te sou tanbou, Patoutou te sou tanbou. Enben se nan ide sa a, epi nan jwe, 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 epi nou, n ap eseye fè ti gwoup pa nou, nou timoun, se mwen, m kwè se Kaki ki te pi gran, m te gen 14 an, Ted te gen 12 an, Patoutou 11 an, wè, epi n ap eseye fè, nou di n ap fè ti gwoup pa nou, epi se konsa nou wè, e gwoup lan Alovi, men li pa t rele Alovi lontan non, li te rele Boujon Boukman lontan. Wè, se te Boujon Boukman, epi nou te gen manadjè nou Alexandra Brière, epi ki te la, epi li di, ebyen, ban m, an nou rele gwoup la Boujon Boukman. Men lè nou vin gade nou wè, lè nou rele gwoup la Boujon Boukman, nou di li pral vin yon difikilte pou nou. Men nou timoun toujou. Wè, se nan optik kote se jwe n ap jwe. Ou wè, men nan chita, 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 epi nou vin chanje non an, nou di, an nou rele gwoup la Alovi Yahweh, ki se pitit Bondye. Tout moun konnen Yahweh vle di Dye, Alovi vle di timoun, ki vle di pitit Bondye. Ebyen, se depi lò, gwoup la kòmanse ap grandi nan men nou, nou wè gwoup la ap pran oserye. Men, lè w ap viv nan mitan moun tou ki pa egoyis, paske Dadi te toujou ap sipòte nou, Manzè toujou ap sipòte nou, Lòlò toujou ap sipòte nou, yo kite nou itilize tout enstriman Boukman yo nèt. Epi se konsa gwoup la ap grandi nan men nou, men san pwoblèm, san okenn difikilte. Wè, nou te di, an nou fè eksperyans pa nou ki vin fè Alovi Yahweh jounen jodi a la. Pa joure m vòlè. Men pouki w ap joure m vòlè? Pa joure m vòlè. Pouki w ap joure m vòlè? Pèp ayisyen nèg yo sezi. Men èske sa rive ke Alovi Yahweh te konn soti nan kanaval? Paske m konnen nou fè plizyè kanaval. Wi, m kwè Alovi nou soti on fwa nan kanaval, men nou te, m pa sonje ki ane, nou te fè on kanaval ki te rele Twòp Zam, ki te, bon, yo toujou di sa, mwen m pa renmen di, a nan djaz rasin yo se te Alovi ki te chanpyon non, men lè medya yo di l, ou oblije pran l tou. Ou wè, e Twòp Zam nan te nomine kanaval, meyè kanaval rasin tou, epi nou te fè yon dènye kanaval ke nou te fè sou prezidan Martelly ki te rele Make Pwen an, ou wè, ki te nomine youn nan meyè kanaval rasin tou, ou wè, men Alovi soti yon sèl fwa nan kanaval. Se te ki ane? Sa fè tèlman lontan, m pa, petèt Sony, m si Sony Bèl Anfòm ap gen achiv sa yo kanmenm. Men pou byen di w, Sony Bèl Anfòm se youn nan moun ki fè tout sa k posib pou Alovi, Alovi jounen jodi a la. Ou wè se youn nan moun ki te sipòte Alovi. Pou m pa ka di, pou m pa di Sony Bèl Anfòm se te youn nan moun ki te fondatè Alovi tou, paske li fè tout tout sa l konnen pou mete Alovi, Alovi jounen jodi a la. Donk, travay yo te toujou anpil nan men w, si m kapab di sa. Anpil, anpil. Men lè w gen amou pou kèlkeswa sa w ap fè, depi w mete lanmou ladan l, ou p ap wè l twò difisil, paske sa k ap degaje an, li vrè. Amou ke w gen pou li an, ou p ap menm santi l difisil menm. Men Bwa Gri, lè m ap gade byen, èske mizik la ba w tan pou te fè de lòt aktivite? Sa a se yon lòt istwa. Se, alò m pa ka wont pou m di l, se mizik ki fè m pa fini ak lekòl. M te gen 2 chwa. Men alepòk, sonje m di w ke manman m ak papa m mouri mwen te timoun. Men m te gen sè m ak granmè m ki te sou responsabilite m. M te gen 2 chwa. Se oubyen m fè mizik, mwen okipe yo, oubyen m al lekòl m pa gen mwayen tou pou m teke yo. Alò m te oblije fè yon chwa, fè mizik pou m te kapab rantre kòb, pou m te kapab okipe ti sè m ke manman m te mouri kite nan men m, wè m ta kab di, li te, petèt li menm te kapab gen yon 3 katran. Bon, ou te deja ap fè mizik wi, men li vin parèt kòm yon sous de rantabilite pou ou. Egzakteman. Wè, alepòk e Boukman te konn tounen tèlman anpil, nou konn fè 6 mwa deyò, wè, se oubyen m konpoze avan egzamen, oubyen se lè m sot an toune pou m konpoze, wè, alò lè sa a nou tèlman bouje, m di kèt, m gen 2 chwa. E, youn nan bagay ke m pa janm bliye, e manzè te di m, Tibwa, e, ou ka kontinye lekòl wi si w vle, men mwen menm m konnen ofon, si m pa fè mizik, m al lekòl, m p ap ka take care grann mwen avèk sè m. Wè, alò m kapab di se yon sakrifis mwen fè, wè, pou m te kapab asime responsablite m anvè fanmi m. Donk nou konprann tout travèse nou kapab di ke ou fè yo, e paske nou menm Ayisyen nou toujou trè atache avèk fanmi nou. E souvan, timoun ki pi gran, se li le pli souvan ki sakrifye pou lòt ki pi piti yo. E il est vrai ke jan w ap eksplike a, manman w ak papa w ale bonè, ou menm ki pi gran ke ti sè w, ou fè yon sakrifis e pou kenbe fanmi an, pou evolye avèk li. Ou pa evolye pou kont ou. Paske si w t ap evolye pou kont ou, ou ta pral fè kòb ou ale. Men, ou fè kòb la, epi ou kontinye take yo, sa enpòtan. E jiskaprezan, se sa ki montre anpil atach ki genyen ant Ayisyen ki deplase, kite peyi yo, k al lòt kote. Dèfwa k ap viv nan de kondisyon ki vrèman degelas, men kòb yo fè a, olye pou yo byen viv, yo take care fanmi yo gen an Ayiti. Nou konsa. N ap pran yon poz, n ap retounen paske gen anpil pawòl pou nou pale toujou. Nan tan lontan, di tan lakoloni, se kasav anpil moun te konn manje. Pa egzanp, Endyen, Karayibeyen, Afriken e menm Ayisyen yo. Joukaprezan, kasav rete yon referans nan zafè manje. Aktyèlman, se nan katye More nou jwenn pi bon kasav ki genyen nan peyi Dayiti. Rele Kasav Sitaden pou kapab jwenn an gwo e an detay tout bon kasav ou ta bezwen genyen, ta renmen manje. Rele Kasav Sitadèl 305 303 88 85 pou jwenn Kasav Sitadèl. Pou moun ki ta renmen sipòte pwodiksyon nasyonal la, Kasav Sitadèl di li la pou sa. Bon jan kasav ak bon jan lèt evapore, kondanse, bon jan jenjanm e kokoye. Blan an genyen pizza, nou menm Ayisyen nou genyen Kasav Sitadèl. Se yon referans ak manba. Rele Kasav Sitadèl 305 303 88 85 pou yon bon delivri. Jera, kiyès fanm ou te renmen anpil nan vi w? Machann kasav, moun bò Tigwav. JJ Family Clothing Store, 139 80 Northeast 12e Avenue, North Miami, Florida, 33 161. Plis pase 22 zan, l ap ofri tout kalite vètman, akseswa pou lamezon, transfè dajan sou Ayiti, ou ka peye bil ou, FIL, Water Bill, Comcast, pou m site sa yo sèlman. JJ Family Store ap fete 22 zan l ane sa a. Super C nan JJ Family Store. Tout machandiz a mwatye pri nan JJ. Nou merite li. Sa nou gen bezwen nan JJ. N ap jwenn soulye, sandal, valiz, jean pou fi ak gason, mayo, chemiz, pantalon, wòb pou tout granmoun ak timoun. Pou nenpòt kèl okazyon, nan zafè kay la menm, n ap genyen blankèt, kouvri-lit, konfòtè. Fredi a rive. Vin pase wè JJ Family Clothing Store, 139 80 Northeast 12e Avenue Northeast, North Miami, Florida, 33. 3 161. Telefòn, 786 683 85 82. Rele Sè Janèt pou discount ou. Bòn fèt ak JJ Family Clothing Store. Enjoy! BPX TV Réseau. Non pa mwen se Carole Demesmin, Manbo Kalala. Nou retounen kote n ap kontinye pale ansanm avèk Bwa Gri. Tou sa se pou fè w plezi, ou menm ki chita lakay ou, k ap gade kisa k ap fèt nan kominote a sou BPX TV Réseau, l'espoir de la culture haïtienne. Bwa Gri, sa fè konbyen tan ou genyen depi w deyò? Bon, m pa ka di 2 zan ankò non, paske m fèk sot Ayiti la. Wè, m sot vizite lakou yo la. Oh, m pa konprann. Ou sot vizite? Bon, alò, pou m klè ansanm avèk nou, wè, m sot onore espri yo, wè, paske kounye a m plis fokis nan lakou yo, lakay la kounye a, se sa m sot fè la menm. Non, talè, talè. Ou di ou plis fokis sou lakou lakay ou. Nòmalman yon lakou, si li gen yon responsab, si responsab la mouri, yon lòt moun vini pran larelèv. Kisa w fè kounye a nan lakou a? Bon, m pa ka di m pran larelèv non, paske se espri k bay, wè. Alò, mwen se youn nan responsab lakou yo tou. Wè, e monnonk mwen ki se, bon, m kapab di papa espirityèl mwen, ki se Roosevelt Beaubrun, e ya sezi bò ougan, e se li menm m kapab di ki fè pasasyon yo bay mwen menm avèk yon lòt kouzen m ki rele Roland, misye travèse li menm, li janbe, e alò depi avan ke li menm, li te konnen ke l ap janbe, espri yo te chwazi mwen menm avèk yon lòt kouzen m pou nou te responsab lakou a. Alò depi lò, e chak ane, m toujou al fete lakay la avèk, nan lakou a, e pou n al di lwa yo mèsi, paske si jounen jodi a la, jan lemonn ap boulvèse la, ou wè w vivan toujou, se gras ak lwa yo. Alò, m pa ka di m fè tout 2 zan andeyò, paske m fèk sot Ayiti la, sa gen 2 semèn. 2 semèn. Donk, ou desann anba a, e ou fè tout bagay? Wi, nou fè tout bagay, nou jete dlo, nou limen balèn, nou sot di espri yo mèsi, paske avan m te deplase, m te di yo m ap deplase, e sa ke m te mande yo a, yo fè l e byen, ebyen se nòmal pou m te fè sakrifis la tou, pou m t al onore yo, pou m t al di yo mèsi pou sa yo fè pou mwen. Men, lakou lakay pa w, lè ou desann ou al di mèsi, ou al, oubyen ou al fete avèk espri yo, se konbyen tan sa fè? On semèn, 3 jou, 2 jou, 2 semèn? Paske lakou yo gen yon tradisyon, e gen lakou, chak ane yo fè yon semèn, chak ane, tankou pa egzanp, Soukri li menm, se 3 semèn. Ok. Donk, ou menm lakou pa w, se konbyen? Nòmalman, mwen te leve jwenn e granmoun yo te konn fete 23, 24 desanm senpleman. Wè. Men depi aprè nou menm nou vin pran responsabilite an, nou kòmanse depi 14 desanm jiska 25 desanm. Wè, kote ke nou bay tout espri blan yo manje, nou fete avèk Dantò, nou fete ak Simbi, Ogou, wè, tout antite yo. Wè, alò li pran nou plis tan kounye a, paske granmoun yo te konn sèlman fete Makaya, 23, nou bay, yo bay gad manje 23 desanm, epi nou pile fèy 24 desanm. Dife o, sove lavi mwen nan mizè mwen o. Dife o, sove lavi mwen nan mizè mwen o. Pitit mwen malad, pa voye kay gangan. Di pitit mwen malad, pa voye kay gangan, si w son bon gangan, sove lavi mwen nan mizè mwen. O, sèvitè. Sove lavi mwen nan mizè mwen. Dife o. Sove lavi mwen nan mizè mwen. Pitit mwen malad, pa prale kay gangan. Aye, di pitit mwen malad. Pa prale kay gangan, fè. Sove lavi mwen nan mizè mwen. Dife o, sove lavi mwen nan mizè mwen. O. Fè o, sove lavi mwen nan mizè mwen. O, pitit mwen malad, pa voye kay gangan. Pitit mwen malad, pa voye kay gangan. Son bon gangan, sove lavi mwen nan mizè mwen. O. Sove lavi mwen nan mizè mwen ye. Pitit mwen malad, pa kouri kay gangan, si bon gangan, sove lavi mwen nan mizè mwen ye. Sove lavi mwen nan mizè mwen ye. Pitit mwen malad, nou pa kouri kay lòt ougan. Sove lavi mwen nan mizè mwen ye. Oh, lavi mwen, epi nan mizè nou ye. Oh, Sove lavi mwen nan mizè mwen ye. Sove lavi mwen nan mizè mwen ye. Pitit mwen malad, pa voye kay gangan. Sove lavi mwen nan mizè mwen ye. Sove lavi timoun yo nan mizè nou ye. Mwen di fè yo. Sove lavi mwen nan mizè mwen ye. Pitit mwen malad, nou p ap kouri kay gangan. Sove lavi mwen nan mizè mwen ye. Sove lavi mwen nan mizè mwen ye. Sove lavi mwen nan mizè mwen ye. Pitit mwen malad, pa. mwen malad, m pap kouri kay baba. Sou san granmè, sove lavi mwen nan mizè mwen. Nan non Sosyete Rete Dousman, m di tout moun ki la, bonswa, bonjou, yon gwo remèsiman, paske nan moman difisil sa, se pa yon bagay ki fasil pou wè tout moun sa reyini la. Sa montre vrèman ke vodou an toujou gen plas li nan sosyete a. Men, jan nou toujou di l, si nou pa met tèt nou ansanm, n ap toujou jwenn kritik tout kote nou pase. Paske vodou se tèt ansanm, vodou se lanmou, vodou se inite, vodou se lapè. Nou di tout ougan ak manbo ki la a, yon gwo kout ayibobo. Mèsi paske nou vin rann Sosyete Rete Dousman vizit aswè a. Te gon konfrè ki di aprèmidi an, pa gen gwo ougan, pa gen ti ougan, se gwo ponyèt ki konte. Efektivman se vre. Men gon bagay li bliye di ke toutotan pa gen lapè ak lanmou nan vodou an, ap toujou gen ipokrit, ap toujou gen gang, ap toujou gen malfektè. Vodou pa gen malfektè ladan l. Malfektè se yon lòt sektè li ye nan peyi an. Vodou se lanmou. Nou menm isit lan, nou toujou di, nou jire pou nou pa fè moun mal. Nou menm pitit ya sezi bon ougan, lakou lova, nou jire pou nou pa fè moun mal. Nou toujou ap bat lè nou gon maladi ki rantre lakay nou pou nou jwenn solisyon pito. Si gon moun ki bezwen tiye moun, n ap voye w lòt kote men pa isit la. Nou pa nan tiye moun isit la paske sa vodou an ye a se li n ap fè. Sa vodou an vle di an, se li n ap fè. Wi, nou gen chanpwèl. Nou gen chanpwèl, si tout fwa nou gen yon moun ki vin trete lakay nou, wi fò nou gen yon kò tou pou n al defann yo. Men nou pa la, deviz nou pa la pou nou fè mal. Yon lòt fwa ankò, m ap di tout moun ki la, tout moun ki la, mèsi paske nou fè sakrifis la, monte mòn sa a pou nou vin sipòte. BPX TV Rezo. Non pa mwen se Carole Demesmin, Manbo Kalala. Men nou menm depi lè nou fin pran responsabilite a, nou jije bon pou nou fè plis ke sa granmoun yo te konn fè. Poukisa n fè chanjman an? Bon, se pa yon chanjman non. Nòmalman, nou gade, ann di ke nou pa t konn fete Dantò nan lakou a lontan. Men lè espri an li menm, li vin di w men sa pou fè, ou oblije fè egzakteman sa espri a mande a. Ou wè, e nou kwè anpil nan mò yo, nan zansèt yo. Ou wè, se chak sa espri a mande nou, nou mete nou disponib pou nou ba yo l. Donk lakou a kounye a li gen yon nouvo kalandriye. Egzakteman. Nou kòmanse depi 14 jiska 25 desanm. Men, fon ti eksplike nou, paske ou konnen m on ti jan kiryez. E lè sa a, nou ouvè o gran piblik, anpil lòt moun ka vini, oubyen se sèlman fanmi an? Non, sèlman 17 desanm, kote ke sa a nou fè l prive, men toujou gen moun nan lakou a. Ou wè, se yon lakou ki toujou chaje moun ladan l. E lè n ap bay gad manje, ou konnen si ou pa inisye, ou p ap kapab rantre anndan chanm gad la, men apre sa, de 14 jiska 25, lakou a ouvè, kèlkeswa moun kapab vin patisipe avèk nou nan lakou a. Talè a, nou t ap pale Bwa Gri, ou t ap byen eksplike nou ke rèv pa w se pou w te vin medsen. E nou konnen nan tradisyon an gen plizyè fason moun ka medsen. Ou ka yon medsen modèn k ap travay nan lopital, e tou kòm ou ka yon medsen ki bay sèvis lakay ou, tretman, yon seri de bagay. Ou senpleman sèvitè oubyen ou gen sèvis ke ou ofri? M konnen ou ta pral vin ak kesyon sa kanmenm. Wè, enben se sa wi, lè espri chwazi w pou fè yon travay, w ap fè l kanmenm. Menm si m pa fè medsin e konvansyonèl, modèn nan, jan yo di l la, men m toujou fè medsin tradisyonèl la, paske lè w gen yon moun ki malad ki vin kote w, ou konnen ki plant, ki fèy, wè kòman pou w konpoze e fèy la, kòman pou w konpoze ekòs la, kòman pou w konpoze rasin nan, pou bay moun sa lavi. Se toujou menm medsin nan ki, kounye a, se medsin tradisyonèl la ki an vòg kounye a la. Wè, tout moun se te nèt atravè lemonn. Gade yon mirak ki fèt ann Ayiti la a. Tout moun ap bwè te nèt. Gade yon kowona ki sot pase la. Si nou menm nou pa t kwè nan medsin tradisyonèl, nou pa t ap gen Ayisyen ankò. Oh, te gentan fouye tou wi pou anpil Ayisyen te. Ah, ben se sa. Ebyen se sa. Lè w ap travay avèk espri w, espri a ap enspire w kisa pou fè. Wè, se pa yon ti mens afè. Wè, alò, vokasyon an pa fini nèt paske m toujou fè medsin tradisyonèl nan lakou a. Wè. M toujou prepare. La a m sot fè beny, wè, avèk tout sòt de fèy pou tout moun e tout tip de beny. Wè. Alò se toujou vokasyon k ap mache. Wi, toutafè. E donk, pa janm gen anyen ki pèdi, en. Pa janm gen anyen ki pèdi. Toujou gade otou de ou menm, sa w te swete fè a, jan w te swete fè l la, ki pa rive fèt jan w te vle a. Gade si pa gen yon lòt jan l ka fèt. Paske, granmoun lontan toujou di sa, yon sèl wout pa mennen a Wòm. Bwa Gri, m te vle vrèman e pale ansanm avèk ou jodi an pou telespektatè yo, yo wè ou, gen moun ki konn wè w, ki toujou wè w nan Boukman, nan Alo Viyawe, men ki pa vrèman, paske ou pa vrèman fè bwi, ki pa vrèman konnen kiyès ou ye. Men sepandan, pa bliye Ayisyen swiv mizisyen l yo anpil. Y ap swiv ou, yo wè w ki grandi, grandi, grandi. Men jounen jodi an m pote, m kapab di m pote Bwa Gri sou yon plato dajan pou nou. Degaje nou, pa di ke m pa t poze l kesyon. Si nou gen yon kesyon nou remake ke m pa t poze l, di m ni pwochèn fwa m jwenn avè l pou m mande l li pou nou. Ok? Ebyen, se pa pa aza tou ou wè lè m vin, lè m vin la, mwen just rantre. Premye moun mwen rele se Bèl Anfòm, Sony. Premye moun mwen rele. E lè m, pou sa ke m vini an, lè m annik rele Bèl Anfòm, li di m, a, non Bwa Gri, fò w vin nan televizyon an. Poukisa w vini? Poukisa w vini? Ebyen, Sony ki konnen. Imajine w, Sony ki konnen. Tande byen. Mwen vin la, mwen vin la avèk fanmi la pou nou vin pase yon ti vakans. Men depi sou wout, mwen di madanm mwen, a, fò m rele Sony, paske nou menm n ap viv nan Pensilvani, nan yon ti lokalite ki rele Chambersburg. Epi m di, ban m rele Sony, paske gen de travay ke m ta renmen fè nan Chambersburg. Sèl moun ki kapab oryante m se Sony. Epi m rele Sony. Sony di m, Bwa Gri pitit gason m, se pa nan telefòn pou n pale, vin jwenn mwen nan televizyon an. Epi ou wè, se travay Granmèt la fèt, travay Ginen yo fèt, gon fason pou yo fèt, e l byen fèt. E m pa regrèt ditou dèske m te rele Sony pou m kapab la jounen jodi a. Bon, kounye a w pral di m kisa w vle fè nan Chambersburg. Kman bagay la di? Chambersburg? Chambersburg. Chambersburg. Ou fò l ban m pawòl la wi. Bon. Kounye a w pral rakonte m kisa bagay la ye. Bagay la pran yon lòt faz ankò. Chambersburg, nou ka gen yon, bon mwen menm, jan m di w la, m gen 2 zan depi mwen stab ladan l. Men madanm mwen li menm, li gen prè de 12 an. Sètadi mwen menm tout lè m nan djaz la, m ap rantre sòti ladan l. Men lè nou fèk parèt nan vil la, pa gen anpil Ayisyen, kominote a pa anpil. M di, men poukisa ke nou pa mete tèt nou ansanm? Kèlkeswa kote m pase a, m toujou vle pou m ap regwoupe tout moun. Menm sa se yon, m kapab di se yon bon defo lakay mwen. M toujou vle kote m ye, fò m wè si tout Ayisyen a met tèt yo ansanm. E m di, men poukisa nou pa gen yon restoran ayisyen, nou pa gen yon klèb ayisyen? Èske poukisa se lòt kote pou n ale lè gen fèt kiltirèl, pa egzanp, 18 me, 4 septanm, nou oblije kondwi 6, 7 èdtan pou n ale? M di, an nou met tèt nou ansanm. Men etan done ke m konnen Bèl Anfòm se youn nan moun ki nan domèn sa a, m kapab di, m pa konnen si yon 40, 50 ane Bèl Anfòm gen nan domèn nan. Yo di depi lè ti konkonm t ap goumen ak Egzakteman. M di, ebyen, se sèl moun tou ki kapab kanalize m. Ebyen, mwen rele li, epi se konsa ou wè, epi tout ouvèti sa a vin fèt la a kounye a, m kapab di, se yon chans ke Granmèt la ba nou pou nou te kapab rankontre jodi a la, wè. Donk, ki pwojè w? Pwojè m, nan lòt bò an, jan m sot di w la, se mete kominote ayisyèn nan ansanm. N ap goumen anpil. M kapab di, nou gen yon team ki rele Team Haitian Chambers lòt bò a. E se pou sa menm mwen mete team nan sou pye, pou wè pa ki mwayen. Ou konnen Ayisyen tou, kèlkeswa kote yo ye a, yo pa vle met tèt yo ansanm. Wè, kote k gen lagè a, se la yo satisfè. Kote k gen, sa m kapab di, kote k gen move enèji an, se la yo satisfè. Wè, men li pa fasil. A chak moun ke m rankontre, m di yo, a, men sa ke m vle fè. Yo di m, a, li p ap mache. Li p ap mache, li p ap mache paske Ayisyen pa vle met tèt yo ansanm. Men aktyèlman la a, wè, nou gen aktivite ke nou kòmanse ap reprann, aktivite kiltirèl. Kòm kwa? E nou fè festival, byen ke li poko agrandi. Wè, nou fè festival ki gen 2 zan. E chak 18 me, nou fè youn 4 septanm, 4 jiyè. Wè, n ap eseye pou nou wè si n kapab agrandi kominote an. Aktyèlman la, nou gen yon zanmi nou ki se yon Ayisyen, ki gen yon restoran ki rele Luxury Restaurant tou, ki fèk ouvè tou nan kominote a. Nou gen yon lòt zanmi nou ki fèk ouvè yon mini makèt. Wè, se kòmsi tout sa ke nou te vle yo, se yo kòmanse ap vini ti pa ti pa. Wè, alò se sa, an gwo. Ou wè sa m t ap di w la, w ap jwenn tout sa w bezwen nan Shelly Blue. La a se chemiz yo, nou pral nan kostim lan, nou pral nan pantalon, epi men soulye yo la a. O, pè o, fèt la rive yo mennen Chabe vin bwote. Bèl, ou konn adrès la. Men ou ta rele m. Vin nan soulye yo. M ap pran sa, m ap pran sa, m ap pran sa. Fè yo ban m yon bon pri. Ou deja jwenn. 693 Nòdis 125 èm Street Downtown, North Miami an. Shelly Bloom w ap di m lapè a, m konnen l deja. Rele pou plis enfòmasyon, se 305 573 58 90. Bèl, poko ale, vini, vini, vini. Sa gen ankò pè a? Ou pa di moun yo se piyay? Se Piyay! Piyay! Nan Shelly Bloom. Jodi a se Thanksgiving, lòt semèn se Christmas. Vin pran piyay! 3 kostim, 3 pantalon, 3 chemiz, 3 kravat, 3 mouchwa pòch pou sèlman 429 dola. M ap achte nèt mwen menm! Shelly Blue! Lè w achte yon kostim li te mèt twò gwo oubyen twò piti pou ou, enbyen lage rès la nan men bòs André. Ou konn sa m vle di w. DJ Foundation ap envite nou tout nan Valentine's Gala. Il y aura beaucoup de classe, de la sinistre, wi. Vandredi 13 fevriye 2026, Marriott Hotel, 1001 Okeechobee Boulevard, West Palm Beach, Florida. Yon gala trè stile, elegan, pandan w ap ede nou fè yon diferans nan lavi nou k ap konbat anemi falsifòm. Animasyon, Classy This Baby e Nicky Mix. Tikè w ap achte a ap ba w aksè ak kòktèl aperitif, yon dine koupe dwèt, anpil lòt sipriz au cours de la soirée. Donasyon, 150 dola pa pèsòn. Fè rezèvasyon sou sit entènèt www.jfoundation.org. E pou plis enfòmasyon, 561 714 96 52. JJ Foundation ap pwofite di tout moun Happy Valentine, vin enjoy! Bon anniversaire! BX TV Rezo, pa gen 2 pa gen 3, se li li ye. Manbo Similòm ki di sa. E nou konnen depi Similòm pase yon kote, se bon bagay li ye. BPX TV Rezo, se li menm li ye. Pa gen 2 pa gen 3. Pou ane sa, se kisa nou pral fè avèk kominote ayisyèn nan nan Chambers? Bon, 18 me, 18 me, nou anvi elaji kad la, 18 me. E Sony gentan di m l ap fè tout sa l kapab pou l sipòte nou ladan l. Kòm dabitid, Sony toujou la avèk mwen. E ebyen se sa, nou gen 18 me. N ap gade pou nou wè si nou kapab fè festival la vin yon gwo festival menm jan lòt kote yo 18 me. Bon, mesye dam, m ap rete fò m di nou, byento nou pral wè m nan Chambers. M tou di nou sa, hein. Wè, yo pa envite m non. Non, se si, m konnen tout kote Bèl Anfòm ye w ap la kanmenm. Non, depi PBX la, depi PBX la, w ap la. Ah, ou di PBX. Wi, w ap la. M ap la. Men kote Sony ye, Sony nan bò pa l, m nan bò pa m. M pa vre Sony? Non, se nan BPX. M kapab deplase ak BPX. Sony tout tan, Sony gen zèl, li ta Ayiti. M pa fè w sa. Alò bon m tou voye, avan m ale Sony, fò m di Ayisyen yo k ap viv kèlkeswa kote nan mond lan, pa kite pèsonn strese nou. Granmèt la p ap lage nou, espri yo p ap lage nou. Kèlkeswa lafwa ou, toujou konnen ke nou gon Granmèt k ap gide nou, mete lafwa nou nan Granmèt la, pa kite anyen strese nou. Bay Granmèt la gide lavi nou. Ayibobo. Sa enpòtan, kenbe lafwa nou. Depi m timoun m tande mizik lan di, relijyon pou relijyon, se kwayans ou k ap sove w. Ebyen sou sa, se mwen menm Rony Prima ki t ap prezante w kisa k ap fèt nan kominote a sou BPX TV Réseau, l'espoir de la culture haïtienne pour tout un monde. M ap pwofite salye Madan Boisgris ki ap asiste nou la. Sa e manadjè m wi. Manadjè m tout kote m ye la. Manadjè a. Li fè plis ke sa. Donk, n ap salye Sony Bel Anfòm ki dèyè kamera e Maestro. N ap salye Gotchen Bernard ki parèt la, ki vole, ki pa t ka rete. N ap salye Aubry Blague, e Sè Mado. Emisyon sa a, m dedye l a ou menm paske m konnen w ap renmen sijè a, w ap renmen tout sa k t ap pale la. Suzette ma chérie, bonsoir e bonsoir a chak moun ki t ap gade emisyon sa a. Bye, à la prochaine. Menm lakou nou ye, lakou sa demanble, nou dwe respekte l. BPX TV Réseau e BPX Production pwodui e distribye yon pakèt show ak lòt televizyon Ayiti kou aletranje tèlke Storm TV, chèn 2, Canal Bleu, chèn 38 USA, Haiti TV, BPX TV Réseau all over the world, Haiti en direct e tout platfòm rezo sosyo yo. Ou ta renmen fè yon pwomosyon? Yon distribisyon komèsyal, yon marketing jeneral, pa ezite yon segonn. Ayiti, 609 Area Code 3401 2424, USA 786 642 35 35. Yo gen WhatsApp tou wi. BPX TV Réseau, l'espoir. de la culture haïtienne. BPX TV Réseau, disponible partout et sur vos réseaux préférés. BPX TV Réseau, l'espoir de la culture haïtienne pour tout un monde.